Pidji, kote w ye depi maten m ap chèche w, m pa janm wè w menn. Ah, m te nan lari monchè, bon m grangou, pa gen anyen lakay la pou m manje menn. Sa m t ap ret fè lakay la? Ah monchè, m chita la menn, depi maten m t ap gentan al kay mennaj mwen avè w. Ebyen ann al avè m non, m a matou fè w manje lòt bò a menn. Bon, ou konnen m pa t ap pa manje. E sa m konnen, ti manje ou p ap bliye sa. Oh, enbesil m ye, m lage frè. Wi sèl sa w fè se pale mal bon ki mele mwen sa m pral fè pou sa Kite m jwi lavi Wi. Wi madanm frè m mwen. Madanm frè pa kounya papa. Sa w fè, sa w fè? Bon, konn sa w fè. Kot nimewo a? Pa pran. Wi cheri. Oh, bonswa, chouchou. Anfòm. Mwen panse ke w t ap kite m wi. Non, e frè m ou ye monchè. Anfòm wi, ou menm? Ou manje deja cheri? M manje wi cheri. Ou bèl wi. Oh, mèsi. Pidji chala non Pidji. Mwen chala. Mwen alèz wi menn. E lakay ou ye la papa? Alèz, lakay ou ye la. Lakay mwen ye. B, E ti frè m nan sa m toujou konn ap pale w la, misye se reyalizatè li ye, misye toujou fè fim bagay. Oh, ok, m sonje. Misye fò anpil wi. Ok. Bon, an palan de sa, fò m tou prezante w kiyès misye ye. Misye se Pidji. Pidji e madanm mwen. M se Pidji cheri. Se Christelle. Oh, m kote yo konnen tou wi. Mwen menm osi. Frè m toujou ap pale m de ou wi. Chak jou beb. Ou konnen, ni devan w ni dèyè w, m toujou ap pale de ou. A wa yo sa ap fè djòlè, m di l sa deja. E pa sa. Ah, depi w di l. Fò pa fè frè m nan soufri tou wi cheri. Ye sa l ye. Fò di l, fò pale avè l tou wi, pou pa fè m fè jalouzi. Non, bon, bon moun ou gen lanmou la wi. M fè w fè jalouzi deja beb? Ah. Bon e sèl ou m gen, e sèl ou m gen. E misye toujou ap pale m de ou menn, misye toujou ap di m kòman l renmen w bagay sa yo, m te toujou di l m anvi konnen tou men m panse jodi a sa fèt, so welcome nan fanmi an. Byen vre m te swaf ou wi boo. E vre? Byen. Epi an palan de sa, m gon manje m ap fè la n ap fè yon ti eskize m ap pran m ap tounen kote nou. Pa gen pwoblèm sister, mwen la. Arete non konnen m gen etranje beb. Dakò chouchou. Dakò. Mwen ala genlè gen bagay wi papa. M pran sant, m pran sant chodyè a vre wi. M ap vini wi boo, m pral regle yon bagay la. E vre cheri, ou konnen w pa dwe twò rete paske frè m la fò pale avè l boo. Ah ok. Dakò sis, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, men ale wi. Ale? Wi. Men, sa w fè? Eh man, gade mwen sa k genyen man. Gade ou ale vit, ale vit. Ah, nève wi man. Sa w gen la, pa gen anyen? Bay, bay, vye poud blanch yo, e pa de poud blanch yo nan chodyè a la non. Monchè, poud blanch yo, di w bebe, gon bout pou mwen menm. Gon bout pou ou? Lè l vin pran pou ou, lè l tounen, li wè l nan mwen, sa w ap fè avè l? Ok, m ap manje l vit. Vale pou vale l wi menn. Bon, ou konn gòj mwen bon. Gòj ou bon? Kote m met zo? Kote m met zo? Dans ma poche. Ebyen, a kondisyon m di w, vale pou vale bout vyann sa. Monchè, bon, ou konn gòj mwen bon, monchè. Kenbe m la, m vin fè madanm mwen kite m la non. Ah, men monchè, men sa fè ou kenbe w nan visye, pa kesyon. Ah, kenbe m nan visye? Ah, men monchè. Depi lontan m kite vòlè, frè. Ale monchè, ou fout pale twòp men. Ale, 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 ale. Pa gen kè non. Fò m konn fanm vòlè yo resi kenbe l. Sa cho la mesye. Boule m nan fout mesye pa gen djòl li. Fout kite visye, men fout. Men gon po ladan, men po sa pral dekale tout po djòl li. Chouchou. Bebe, chouchou, ki ton bagay la. Mezanmi, e sant chodyè a wi, fout ap boule wi. Non, pa pran sant, nou fè tout tan sa la. Oh, kòman w konnen sa ki nan tèt ou la? Non bebe, swa mwen m ap jere, swa mwen m ap jere. Non cheri, w ap santi grès, w ap santi grès. Epi fòk manje tounen ak ou. Ou mèt kite l konsa chou, ou mèt kite l konsa. Konsa m renmen. Ou mèt al chita, ou mèt al chita cheri. Ah, non, li pa boule ankò non bebe, ou mèt kite chodyè a la. E vre? Li pa, ok, byen ok, ann ale. N al fè ti chita. Cheri, sa w gen w sispèk konsa? M pa gen anyen non bebe, ou konnen, ou konnen m toujou renmen gade w cheri. E vre? Wi. Ah, m panse yon lòt bagay ou te vle di. Non, m pa gen anyen non. M la. Ok. Ebyen, ou ka toujou gade men pou ou. Konnen m te swaf wè w bebe. Ok. Wi. Li genlè cho anpil wi jan m wè a. Frè m, si l cho, Mezanmi. pran nan kouri. Sa k cho a menm? Hey! Bon tèt fè m mal wi bebe. Men genlè m pral ba w yon ti konprime. Non, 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 tèt fè mal, sa pa bezwen konprime. M pa konprime pou tèt fè mal mwen non. Nèt ki konsa, tout fanmi nou. Mwen wè lè l pran m, jibote, jibote, tèt tout fanmi nou. Non, fò n al lopital. Non, lopital pa ka fè anyen pou nou. Non, depi w wè tèt fè mal nou gen cheri, nou al lopital. E sèl nou k konn solisyon. Piga e Boni ak twò sere nan tèt ou non. Li pa sere, ou pa wè byen. Wè, ou ka nik leve la sèlman epi tèt fè mal la nik pase wi. Pou te ka fè sa vre, m ta gon souf. M pral gade manje a paske fò m fini. Cheri, dat ou te gade chodyè sa la, ou pat janm al gade l depi tan. Wè, wè jan, wè jan. Mwen t ale, mwen t ale. Gen t al gade pou wè si l pa Ok, ale vit, ale vit, l ap boule, ale vit.